Apre sa, li di, Gen yon mesye ki te gen de pitit gason. Pi jèn nan di papa l konsa, 'Papa, ban m pòsyon byen pa m.' Konsa, papa a separe byen li te genyen yo ba yo. Kèk jou apre, pi jèn nan ranmase tout afè l. Li ale nan yon peyi byen lwen, epi l al banboche kote l ale a. Li gaspiye tout byen l. Lè sa a, papa a di l, 'Pitit mwen, ou te toujou la ansanm avè m, e tout sa m genyen se pou ou. Men nou dwe fete, nou dwe rejwi, paske frè w la te mouri, li retounen ap viv. Li te pèdi, nou jwenn li.' Ou wè sa, David, m konnen w t ap fè l byen. Ou leve deja? Sa w bezwen konnen? Ann ale ti frè, leve non. Vin ede m deplase gwo nechèl la anvan n manje. Pa jodi a, Big Boss. Hey, James, tann! Sa se travay de moun. Ban m ede w. M konnen se travay de moun. Lòt moun nan ta dwe gentan vin ede m. Frè w la pral nan yon entèvyou pou yon djòb lavil. On entèvyou? Poukisa? E l pa menm di m? Li te di manman w avè m sa yèswa. L ap byen chita nan pwogram nan. Enhen. Oke. Wi. Epi 50% nan fen mwa a. Se sa. Ou ka met asyèt yo sou tab la. M ap fè John pale avè w sou sa. Pa gen pwoblèm. Babay. Manmi, fò m ale. Cheri, ou p ap ret manje avèk nou? Non, m pa kapab. Men John, Calix yo aksepte òf ou fè a. Bonjou, papi. Ok. Dave, ou p ap manje avèk nou? Non, fò m ale. Men, manje a prèske pare. David, anvan w ale, m ta renmen pale avè w. Wi, poukisa w pa rete yon ti moman? Nou ka pale sou kèk bagay, sou sa w ap regle. E sa k fè w pa t janm di gran frè w ou t ap chache yon lòt djòb? Eskize, m pa t konnen fò m gen pèmisyon w. Ou bliye w deja gen yon djòb? Nou gen yon biznis konstriksyon. Yon biznis ou gen 25% ladan l e ki deja gen kontra pou 6 mwa. John, ou ka brase sa pou mwen, tanpri? Ok, premyèman se yon entèvyou e m poko jwenn djòb la. Epi m pa kwè m anvi voye kout mato tout rès vi m. Sa k gen nan sa? Anyen! Sèlman m anvi degaje m pou kò m pou m ka responsab tèt mwen. David, m di w sa deja, m ka ba w jere kèk pwojè pou kont ou. Ou travay byen e ou vin pi bon chak jou. Bon, di m ki gwo djòb sa a ou pral chèche a? Se yon konpayi lavil la k fè reklam sou entènèt. Reklam sou entènèt? Sa ou konn nan sa? Anyen, men y ap chèche moun pou yon gwo pwojè epi Al te bay non m. M pral wè l pou kèk konsèy anvan entèvyou a. Konsèy nan men Al? Se pa Al Phillips? Tanpri, pa di m ou retounen byen ak voryen sa. Li pa yon voryen. Li nan konpayi a depi 2 zan sèlman e l deja yon direktè pwojè. Padon, ban m di l yon lòt jan. Li se yon voryen espirityèl. Monchè James, m pa konn kote w jwenn tan pou w travay kòm yon bòs chapant e pou w ap jije moun. Oke, oke. Li lè pou nou manje. Cheri, ann fè tèks pou jounen an, epi ann bay ti bway sa yo manje. M panse se yon bon ide. Manmi, papi, padon wi, men m ap fè sa pita. Mwen yon jan strese e m pa vle anreta. Ebyen, nan ka sa a, pito w ale. Men, tanpri, pa pran okenn desizyon san n pa pale anvan, oke? San mank, papi. Se jis yon entèvyou. Oke. Bon, fò w pran yon bagay pou w manje. Pa bliye aswè a, m ap fè bèf fwoti. Manje w pi renmen an. Bon bagay. Mèsi, manmi. M renmen nou. M renmen w tou, cheri. Mwen menm tou. David, ou sonje w gen diskou aswè a? Wi, mwen pare. Bon, e si l jwenn djòb la? W ap aksepte li kite nou ak tout travay sa a sou do nou? Ebyen, nou pa bezwen enkyete nou pou yon bagay ki poko rive. Epi m pa kwè m ka fòse ni li menm, ni ou menm nonplis travay pou mwen. Papi, m vle travay avè w. M apresye sa, gason m. Bon, an nou fè tèks la. Pa pran sa mal, m toujou anvi jwenn djòb la, se fanmi m ki pa kontan. Wouch Fòl la tèlman renmen kontwole moun. Fòl poze l, si se pa sa yon lè l ap fè kè menm. Sa pa pwoblèm. Pwoblèm mwen se paran m. M panse yo pa anvi m kite biznis fanmi an. Ke papa m pa panse se pi bon bagay pou m fè. Se yon bagay nòmal pou paran yo pa vle pitit yo ale. Men tande, nan kèk ane, lè y ap fin granmoun, yo enfim epi biznis fanmi an kraze. Se pa ti kontan y ap kontan pitit gason yo a gen yon bon djòb nan yon gwo konpayi. Se sa. Se vre! Nou rive. Waw! Li pran tout bilding nan? Non, de etaj sèlman. Ou panse m gen yon chans? W ap mande. Lave m. Yo pa kite tout moun antre. Ok, ann repete l ankò. Pale sou kapasite w. Ou travay byen, ou pa gen pwoblèm ak moun, ou aprann vit, ou dispoze fè tout bagay. Dakò. Montre l ou vle fè nenpòt bagay pou konpayi a. Wi, mesye, m ap fè tout posib mwen, tout sa ou vle. Bagay sa yo trè enpòtan. Wi, wi. Bloke asansè a tanpri. Bon, m ap di w sa klè, ou pa gen pyès eksperyans nan reklam sou entènèt, ni nan fè reklam ditou. Wi mesye, men m aprann vrèman vit. On lòt bò, m apresye w. Mwen renmen stil ou, e fason w pale enpresyone m. Mèsi mesye, m apresye sa. Anvan w te nan yon lòt djòb, konbyen tan pa jou ou te konn travay? M ta di 8 è, pafwa mwens. E si yo ta mande w fè yon semèn pwofesyonèl? M ka fè l, p ap gen pwoblèm. M ap fè tout sa w di, tout sa w vle. Wi, m ap transfere apèl la. Hey Nicole. Hello. Mwen gen mesaj? Wi, men yo. Mèsi. Julove, bonjou. David, Dave, ann al anndan an. M gen yon bagay pou m di w. Ban m wè. Li di m pa gen ase eksperyans. Se vre, ou pa gen. Men, sa pa fè anyen. Li vrèman apresye w, l ap ba w djòb la. Pa vre? Ou serye? O, sa k pi bèl, kòm ou fèk vini, li vle pou w vin nan ekip mwen an pou m ka ba w fòmasyon. Sispann jwe! Wè, ou mèt kòmanse rele m mesye depi kounye a. Se sa. Ann ale, l ap tann. Oke. Al, tann. Sa w genyen? Ou kwè m ka di Mike m ap ba l yon repons demen? Se t ap yon move ide. M konnen, men papa m vle m pale avè l anvan m pran yon desizyon. Ki kesyon pale sa a? Gen nenpòt 100 moun ki chita deyò a ki bezwen djòb. Al, mwen tou m sou sa, men. Ebyen, sispann kite yo jwe nan lespri w. W ap fini. Sa.